Shit! Epa dat m ap veye fanm sa non mesye, m resi bon wi mesye. Jodi a la m prepare yon powèm pou li la, shit, m ap resi bon sou fanm sa jodi a la. M ap gade m wè, èske m sonje nimewo a? M wè e. Ok. Prepare yon powèm pou li la. Li sone. Sone. Ok. Gade mwen. L ap sone. Ay, ay, ay. Wi, alo? Waw, baby. Atan. Nan moman an la, alo pa twò enpòtan. Men m jis vle w ban m 5 segond pou m konkeri kè w. Bebe, m vle w leve tèt ou gade syèl la. Menm si w wè tan an pa mare, men m twouve l pwopis pou m fè w konnen ke gen yon ti lapli lanmou ki konble m, ki kenbe m an otaj. E menm si l ta tonbe, gran ravin lanmou k nan kè m nan ta desann, sa p ap janm rann pou m ta pami moun k ap pran lanmò 100 jou sa. M deja pase mati dlo, mati fe, sèl matisan m rete bebe. Wè m pa ka pè, e san vou kache cheri, gon fason w konble m, hum, menm si m ta jwenn yon babekyou an kè pa t ap ka satisfè m nan nivo sa. E m konnen chaje fanmi w e alye k ap nye lanmou sa, k ap plede jape m tankou chyen mechan ki p ap jwenn ti zo ni vyann. Tout se ti makak. E m p ap ebranle, paske Kris la gentan apwouve love sa. E nèg p ap janm oze vin pran m tankou ti mato, paske m p ap janm aji tankou mawozo. Ayayay bebe wè lè sa a, lè sa a cheri, wa va met respè devan non m. E pa manti w bay gason? Kòman e pa manti m bay la bebe? Zanmi, ou si ke se 49 43 00 74 ou t ap fè? Oh, a kiyès m ap pale la? Wi, ak Zo kòmandan fòkè w ap pale la. Oh, eskize, eskize kòmandan, eskize! Men tenten. Ebyen ban m byen di w, powèm ou an pa womantik menm, li plis dramatik. Eskize kòmandan, e 71 m t ap fè m tonbe sou 74, ou konnen, 4 la li anba 1 an, e sa k fè sa, eskize, padon kòmandan.